E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun k ap gen pou l gad videyo sa. E jodi an se vandredi, vandredi 19 jiyè 2024. M retounen vin fè ti videyo sa pou m pale de dosye Lionel Lazarre lan. E m pa konn Lionel Lazarre. Li pa zanmi m. Li pa pwomosyon m. Men, m sèlman toujou ap tande Lionel Lazarre sou Radyo Karayib k ap defann polisye. M sèlman toujou ap tande Lionel Lazarre depi yon polisye, yon epeng ti tèt pike yon polisye, Lionel Lazarre se premye moun ki la pou l vin defann polisye sa. Bon mesye, jodi an la, lapolis kontinye ap fè menm erè. Sonje nou detwi yon pakèt polisye konsa deja. Nou kontinye ap fè menm erè yo. Erè yo e kisa yo ye? E kòman Pierre Espérance, ki moun ki Pierre Espérance? Sa Pierre Espérance ye? Pierre Espérance se yon nèg yo fè moun kwè ki gen gwo kontak e blan ki gen blan dèyè l. Pa sò e pawòl anpil yo ye. Pa sò e pawòl anpil yo ye. E avèk sa yo fè tout Ayisyen pè paske yo konnen nou pè blan. Yo konnen nou restavèk, nou tchoul. Epi yo fè nou pè. E m ap pwofite di polisye yo sa. Lè pou nou fè solidarite, nou pa fè solidarite. E la pou nou fè solidarite. Lionel Lazarre se yon nèg ki toujou ap defann nou wi li ye. Sou ki kritè? Pou wo kòmandman lapolis la revoke misye. Mwen m pa gen pwoblèm yo revoke nèg la ki mele m. Men, yo pa ka revoke yon nèg sou baz sa Pierre Espérance di. Mwen, mwen konn ki moun ki Pierre Espérance lan. M pa pral di ni Lionel Lazarre nan koripsyon, ni l pa nan koripsyon. Men sa m di gon kesyon prensip ki dwe gen nan lapolis. Si se konsa, lapolis nou an fèk kare tèt anba. Egare, ti jèn ki fèk ki vini k ap kite nou bwè yo. Ti jèn ki fèk vini k ap pot tèt yo nan geto pou yo vin mouri. Si se konsa. Men pa gon bon polisye ki lisid ki pral vin okipe nou pou yo vin mouri nan geto. Rezon ki fè m di sa. Si Lionel Lazarre nan koripsyon, RNDDH, Pierre Espérance, manti, mantè, vòlè, fini. E m poko janm wè nèg odasye konsa. Premye nèg ki alèz lè l chita k ap fè manti sou moun. Misye lè misye ap bay manti, misye alèz. Misye konfòtab, chyen sal yo rele Pierre Espérance lan. Si li di Lionel Lazarre nan koripsyon, ki wòl lapolis? Ebyen nou menm nou pral mennen ankèt sou dosye sa. Ansan mennen ankèt nan ni pou revoke l. Sa e blaze n blaze l wi. Nou pa revoke l non, nou blaze l. Nan nip nome nèg la epi menm kote a, Pierre Espérance nip di sa. Nou moutre Pierre Espérance, nou fè l kwè ke l pwisan. Poukisa w konnen nou pa ka pa fè l? Mwen m te eksplike sa yo deja wi. Men poukisa tout wo grade nan lapolis pè Pierre Espérance? Rayi chen an di dan l blan, chyen sal ki rele Pierre Espérance lan aranje l li enfiltre lapolis la, li konn tout dosye sou gwo chèf yo. Men gwo chèf yo tèlman pa dwat nan tèt lapolis lan, depi wè Pierre Espérance mande yon bagay, yo kouri ba li l paske yon fason pou l pa fè rapò kont yo. Epi men rezilta, men lapolis nou an. Mesye, sa k Pierre Espérance lan? Ebyen m ap tou pwofite reponn zanmi polisye ki rele Sauvager a, m ap tou pwofite de okazyon sa pou m reponn ou frè m. Chen sal ki rele Pierre Esperance lan e pa sèl mwen l detwi tande menn. Li gon ekip moun li annafè avè yo. Moun ki gen kòb pase m, moun ki gen non pase m, moun ki konn li pase m. Moun sa yo l detwi yo, yo pa janm fè anyen. Ayisyen gon ti san, yo bezwen ou k fè pou yo. Lè w fè a y ap kontan, men menm moun sa yo yo k pral nan laprès demen si Dye ve, ki pral di menm si nou te gen tout pwoblèm a Pierre Esperance li pa t merite mouri. Jodi a, jan w wè anpil moun kòmanse ap dekouvri Pierre Esperance lan, e pou l ret la pou tout moun fin dekouvri l. Pa gen moun ki ka mete m devan tande frè m. Epi m sèlman ka raple w grenn ti pawòl sa frè m. La vengeance est un plat qui se mange à froid. Ok frè m. M swete w konprann mwen. E pa blofè m blofè. M reflechi. M fè tout bagay yo a tèt mwen. M pa fè yo a bouda m. Tout bagay mwen se a tèt mwen. E panse m panse pou m fè yo. Ok frè m. E sa sèlman m ka di w. Antouka lapolis nasyonal Dayiti kontinye konsa. Kontinye konsa. Kisa Pierre Esperance ye? E wè se yon ankèt pou nou ouvè rapid, pou nou lè nou ouvè ankèt la, pou nou konnen èske se vre polisye a te nan koripsyon vre. Si l te nan koripsyon, sa yo repwoche l la, èske l fè l, men kòman, men kòman. Epi lè sa a nou menm nou pran yon desizyon. Yon vye chyen sal annik pale, yon vye mantè pale, ki itilize enfliyans li, paske nou nan magouy tout sa l mande e ke nou fè l. Men tonnè kraze m Ayiti p ap ret konsa. M wè nou pran pòz e bandi e gang ki pwoblèm peyi a. Li p ap ret konsa non. M ale. Antouka Lionel Lazarre ou wè l. Ou konprann mwen? Men m pa konnen w pa zanmi m, ni m pa bezwen zanmi w tou. M pa nèg ki sou moun. Men mwen menm m toujou ap tande nouvèl, m toujou wè jan w ap defann polisye. M toujou wè jan w ap goumen pou polisye gen pi bon kondisyon pou yo viv. Ebyen men rezilta a tande frè m. Mwen m sonje m te pran pòz fou m tou nan lapolis. Ou konprann mwen? M panse e te peyi ki t ap fèt men kote m ye jodi an. Pèp ayisyen m ale.